Sa k deranje w? M bay kad nan men w la. Anyen menm non, apa atè a plat wi frè. Wap poze w la menm. M gon kous pou ou wi menn, sa w wè menn? E vre menn? Mete m sou kou menn. Sa w wè? M la, m la mesye, mete m sou kou menn. Ou konn sa m di w la? Mete m sou kou menn. M pa konn si nèg la ap sou kou. Non monchè, ou ka mete m sou kou menn. Sa ki gen, sa ki gen? Pa gen jwèt nan baz, wè mete sou pa, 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 m ap fann mouda w wi nèg, pou sa do. Non monchè, ou ka pale avè m monchè, pale avè m. Yo men yon bòs mwen gen la men, bòs la ba nou yon ti kòb la pou m jere ba misye, men ou konnen papa misye, akòz de lekòl misye, men papa misye ap bay, ap fè bagay mòde fòkè menn. Kòman menm, ou konnen fò m jere bagay yo, fò tout bagay mache paske mwen pa gen anyen nan men m, fò jere bagay yo pou mwen pase m a vid. Depi w ap pale konsa w bezwen lajan. Men m pa ka yon prensès pou m pa gen lajan nan pòch mwen, se yon prensès m ap vire. Chofè prensès fò m gen kòb. Non ou menm se lajan kach ou bezwen, m pa gen lajan kach paske. Kòman sa, kòman w pa. M ap jere w, m ap jere w, kòm di w m pa gen, m pa gen efektif. M ap jere w wi, m ap jere w. Demen. N ap fè ti chita? Demen, ok, n ap chita. Kòman lè dil la tonbe kòman se konsa? 50 50. Sa w wè? Ou kwè nan sa? Se bon. Men sou betize tou papa, m ap fann moun dò wi nèg. Non pa gen kaka konsa monchè. Ou konprann sa m di w la, pa gen bagay konsa. Yo, pa gen twòp dalaj fè nèg kwè nan sa nan. Yeah. Kòm mwen menm se jan m ap pale a, l pa pale ansanm avè w kare. Ou se yon bwason m gen pou mwen fè. Men bwason mwen gen pou m fè a, nou bezwen lòt nèg ki pou akonpanye nou. Kisa l ye? Ou konnen ke nou konn nan lari souvan, men a plizyè fwa m toujou, nenpòt kote nou pase nou toujou wè w. Sa vle di ke m santi ke kòmsi travay nou bezwen nou pa ban nou. Ki travay li ye menm? M panse ke nou gen dè enfòmasyon ke moun ki pral ban nou fè misyon an, li pral ban nou dè enfòmasyon. E lè l fin ban nou enfòmasyon sa yo, kounye a nou menm n ap chwazi vin ansanm avè l. M panse ke kisa li ye travay la p ap yon gwo travay. Se yon machin ke n ap ba w jere. M panse ke n ap ba w koulè machin nan avèk tout plak li. E toutfwa, nenpòt kote ou ta wè machin sa rive kanpe, ou ka senp rele nimewo oswa move, epi pou tout bagay la. M panse konsa misyon ap ye. M panse ke aprè misyon sa, m panse ke misyon sa tou, aprè lè misyon sa fin fèt, nou pral fè konbyen kòb ke, kantite kòb nou fè an, nou menm nou pral pataje, pataje l antre nou. Ou konprann? Sa k ap fèt? Sa w regle? Ay, m santi m tèlman strese. Sa k pase? Depi otrefwa, depi otrefwa, ah, m pa bezwen di w. Pa di m se pou ti jennonm nan ou te wè a, se li avè l w ap panse? Bon m di w wi, men m pa gen la. Imajine w, ou bay yon moun kat ou depi 3 jou l pa janm ekri w, l pa janm rele w anyen menm. Sa ba w pwoblèm. Men kisa w panse nou ta dwe fè nan sa? M ta swete sa, m ta swete bagay yo byen pase men ou konn sa. Wè ki bagay kaka Kaka nan dlo. Kite w wè yon bagay pa gen mal pase. Paske m pa janm, m pa janm fè anyen m konnen ke m pa ka fè. Ou konprann? Yo a kondisyon pou m mete w sou kou a men nenpòt moun ta tande byen bri a nan zòrèy yo. Bal Li p ap bon pou ou. Non, pa enkyete w. Men pa gen cho non, pa enkyete w. Ebyen, yo, fin pale wi, Djo. E, pran nimewo misye. M ap di w, ou se prensès, mwen se chofè w. Sof ke mwen konnen tout sa ou di m fè, m dwe fè l. Ou konprann? Avèk anpil respè. Ou konprann, se ou jere m. se ou jere m ti kòb pou m ka jere fanmi. Lè m bezwen yon bagay ou ban mwen l, nenpòt sa w di m fè, m ap fè l. Se ou sèlman m ap tann pou di m kisa m dwe fè pou m fè l. Ban m di w, m ap jere w, m ap jere w, m ap jere w, ou konnen m ap jere w. Depi w ap pale ansanm avè m. Pa fè kè m kontan non. Ban m di w, m ap jere w. M di w, ou renmen lajan likid, m pa gen lajan likid. M ap jere w. M ap jere w, men fòk ou fè sa pou mwen, pa sa menm pwoblèm ankò. Sa w panse si m ta al nan zòn nan, m ta fè yon vire nan zòn nan pou m wè si m wè ti jenòm nan la? Eseye pou m wè. Ok. Yon ti lajan yon sousi. Dakò. 55 31 33 00. Ya. Ya, ok, mafya. Pa cho non. Ya. Yo, fè pridan men. Ya, pa cho baz. Ya. Men Men pase la men. La men. Janm jwenn nan men men. M ap swiv a nèg yo men. Men bon piti men. Sa sanble yon mafya men. Bon, de tout fason. M ap jere nèg yo. Bon m di w, m sispèk ou renmen misye anpil. M pa ka di si m renmen l ni si m pa renmen l. Men kòmsi, anfen. Anfen. Men li ban m pwoblèm. Men m konn sa m ap fè. Demen si Bondye vle, m ap soti a machin nan. Men m p ap kite misye konnen si se ou menm ki di m pou m fè yon vire yon tou nan zòn nan pou m wè si l toujou nan zòn nan oubyen ki sa k pase. Kòm nou konnen li p ap viv nan kapital la, ou konprann. Se etidye l ap etidye, petèt li ka al jwenn paran l nan kanp, an pwovens. Li ka al jwenn paran l an pwovens pou l al pase yon ti tan paske ou konnen paran l toujou ap jere la ti kòb pou l peye inivèsite li, pou l manje, pou l lwe kay. Shit! Mwen de twa piti yo. Sa fè yon bon ti tan m pa wè nèg yo non, sa k pase? Kòb mwen fin nan men yo, bon m pa ka kontwole. Sa k dwe pase? M ap espere kanmenm. Se vakabon yo ye, yo ka pran kòb mwen yo panse e pou jwèt m ba yo kòb la wi men m ap tann yo kanmenm. Sa yo p ap di w anyen, konn kòb leson. Oh, sa k pase mesye? M ap fè yon vire nan zòn nan. Li mèt se yon zanmi m ta jwenn pou m mande pou li. Si m pa jwenn li, si m jwenn yon zanmi m ap mande pou li, men m panse l ap enpòtan pou ou. Ya pa di se m voye w non, sof ke m pa chèche yon kòmsi yon mennaj vrèman. Men m manke yon moun pou pale, yon ti zanmi, ou konprann? Sa k pase nou mesye? Kòmsi kòb mwen nan men nou epi nou poko ka vin kote nou ye mesye. Pou dat m di nou m ap tann nou bò isi a mesye. A kilè w te rive pwovens lan? Se pa paske w ap pase kòb ou nan men w pou w ap pale ansanm avè nou nenpòt fason tou non. Ou menm kòm kòb la e lanmou l, kòm m pa di e lanmou l te ye, men sonje ou pran kòb la nan men m. Ay nou de a m konn mesye nou de a, m ban nou fè yon travay mesye, nou di m nou ka fè l. A di fò nou jere travay la pou mwen mesye. A di m pa konn ki pwoblèm, bon èske nou gen yon pwoblèm, kisa nou genyen? Nou te mande m yon kòb m ban nou. Sof ke nou te mande m mate, nou te di nou gen materyèl. M te mande nou si nou gen, nou te di m wi mesye. Bon sa e materyèl nou manke, nou manke anfòm. Nou manke materyèl nan baz la. Non ou konn piti sa li menm li te di m li gen materyèl nan men l. Sa k pase piti? Men, ou kwè manman w ap dakò ti nonm sa? Bon, m pa ka fè chwa pou mwen. Pase m wè misye tankou yon ti blòdè. Menm ke l ap etidye, se vre l gen avni, men m wè l yon ti blòdè. Men kòm ou di m sa, m ap fè sa. Ou konn nou p ap ka rete paske ou konnen nou gen pou nou ale. Paske prensès ou yo pa ka ret nan lari fè anpil tan. Se yon 2 minit m t ap ba w pou w te ka chita la sèlman. Nou oblije ale. Nou p ap ka rete non. Ale. Pwoblèm ki genyen menm, e se enfòmasyon nou bezwen nan men w. Ou konnen nou pa ka kòmanse san ke nou pa gen enfòmasyon. La sèl choz, tout sa ki rete nou la se ban nou tout enfòmasyon yo epi tout bagay la ap ok. Enben ok mesye, e rapid vit m ap tou ban nou enfòmasyon yo. Nou gen zam nou di m, si zam yo manke anfòm w ap jis di m, epi m gen kèk grenn m ap antre yo nan baz ou epi kòb ki nan men w lan tou ou ka tou antre tout avè w, ou ka achte zam, fè tout sa w bezwen. Aprè misyon an, n ap konn kijan n ap jere sa. Premyèman, nou manke materyèl tou, dezyèmman, kòb la twò piti. Degaje nou materyèl tou l ap anfòm. Paske nou gon lòt piti la ki sou kou avè nou. Si w te ba nou twò piti. Ey, sa mwen mesye, lè n pale gon nèg ki sou kou, sonje nou de a m fè nou konfyans mesye. Sa di kòb mwen nan men nou mesye. Ay si nèg la fè yon erè, l vin nan baz mwen l fè yon erè mesye. E nou avè l k ap wè l mesye. Non, sa nou pa pale twòp. Nou pa pale twòp paske nou pa la fè bri. La sèl choz nou bezwen enfòmasyon yo. Enben, pa gen pwoblèm non mesye. E ban m di w